Nou pral pale, nou pral pale serye. M ap bay yon sèl repons, yon sèl repons m ap bay sèlman. M ap tann lè tout moun vin nan la, epi m pral bay repons. Jodi a se yon bon jou li ye. M pa ta pral pale de sa non. M pa ta pral okipe anyen. Okipe ti bagay. Paske mwen menm se yon elefan m ye. Yon elefan m ye. Ou konprann? So m pa okipe mouch. M pa okipe mouch. But gen de fwa, lè yon mouch nan figi w, nan figi w ap pede fè zenn, fò w fout li yon kalòt pou l tonbe, pou l al fè wout li. Ou tande m? Te m di nou yon bagay. M ap pale avèk nou, but m wè kounye a tout moun, depi yo bezwen views, depi yo bezwen moun pale de yo, e nonm yo, e nonm yo mete nan kaka yo. M sot al nan YouTube la, m sot al, premye fwa, ou konprann, pase m di konsa, m pap reponn yon moun san m pa tande sa yo di a. Pase mwen menm se yon moun byen entelijan, fò m al tande sa w ap di a bouch ou pou m wè si w fè sans. So m al chita, m bay videyo a 3 minit. M ap tande, m ap tande, ou konprann, m wè moun ap bay misye yon ti 2000 views, y ap, ou konprann, gen de twa ti magazen, poutèt non m, poutèt misye site non m, y ap pale de sa. But, m pral ba w yon repons, m ap ba w yon sèl repons, Socrate. Ou wè m di non w kounye a tout moun konnen w. M pral pale avè w. Ou wè w ap fè efò, w ap fè ti efò. M p ap pale mal de ou, m p ap pale mal de mizik ou, paske m pa konnen w. M pa konnen w, m pa konn anyen de ou, ou pa konn anyen de mwen. Ou konprann sa m ap di w la? M al tande ti mizik ou, w ap fè ti mizik pou peyi a, ou konprann, w ap pale, ou pral gen tan, kèk tan w ap fè mizik. Kòmsi w ap fè mizik, kòmsi ou renmen peyi a, pou moun Ayiti yo met tèt ansanm. Ou pale byen nan ti mizik ou, but nan bon lavi a, w ap pale sòt. W ap pale sòt. Lè w pran yon non kankou yon nèg kankou m, ou di w toujou ap gade videyo m, ou toujou ap gade m ap met bijou, m ap met kòb, m ap fè, m ap met yon bann lajan nan videyo m. E sa sèlman w wè? Te m di w ti gason, ou pa konnen m, m pa konnen w, ou konprann? Ou pa konn sa m fè ak kòb mwen, ou pa konn konbyen atis mwen ede Ayiti, ou pa konn sa m fè. Ou pa gen dwa pou w ap ouvè dyòl ou pou w ap di yon lòt gason sa pou yo fè avèk kòb yo. Poukisa m pa al fè studio, m pa al fè sesi, m gen 2 studio Ayiti. Ou konprann? M p ap di sa m gen Ayiti, paske lè moun fache avè m, moun kankou w, lè moun jalouzi, yo pral Ayiti, y ap boule sa m genyen. So, m p ap janm di moun sa m fè. M gen 2 studio Ayiti. Ou pa konn anyen. Ou pa konn anyen de mwen. W ap pale, w ap pale, w ap pale. Yon sèl repons m ap ba ou. Si w t al lekòl, lè m fin pale, w ap fèmen dyòl ou, w p ap janm ouvè l ankò. Ou konprann? Ou pa ka di moun ki travay di pou kòb yo, jan pou yo depanse l. W ap di poukisa m pa al Ayiti, m pa al pran menm 10, m pa al pran menm 10 atis, al fè sesi, al fè sela. Poukisa w pa fè l ou menm? Poukisa w pa fè l ou menm? Ou konn tout bagay. Poukisa w pa fè l? Poukisa moun ou konnen yo, zanmi w yo, pa fè l? Rap kreyòl pral gen yon bann tan depi l ouvè. Sa moun fè pou lòt? M ap reponn sa m te di a. Gen yon bann kaka nan rap kreyòl la. Gen yon bann kaka. E pou ou menm m pa konnen w se yon kaka w ye tou. Paske pou ou pran, pou ou wè yon nèg kankou m, w al nan paj mwen an, ou pa konnen m vre, ou di w toujou ap gade videyo m, ou pa konnen m vre. Ou just pran, menm tenten w ap pale de mwen an, e sa w fè. E sa w fè. Men menm, e milyon, e milyon, milyon, milyon. M gen 55 milyon views. M pa janm antre nan game nan pou views, pou tenten konsa. Si m te bezwen views, m t ap retire 100 000 dola cash, m al pran Drake. M al pran Drake, m fè yon mizik a misye, epi m kraze lemond avè l. M pa sou sa. M pa sou sa. M gade yon bann atis Ayiti. M gade yon bann atis Ayiti. M konn yon bann atis Ayiti. M zanmi avèk yon bann atis Ayiti. Ou konprann? M pa t janm wè youn. Ou konprann? Tout moun ap fè bagay pa yo. Y ap fè bagay pa yo. So m kite yo fè bagay pa yo. Men m wè yon nèg k ap pale pou peyi a, ki renmen peyi a menm jan avè m. So m deside pou m depanse kòb mwen. sou yon moun mwen renmen. Èske m di w kaka m wè sou ou yo nan videyo w, jan w abiye, èske m di w kòman pou w al depanse kòb ou? Èske m di w pou w al achte Gucci, pou w al achte bagay ki vann chè, epi w ap mete bagay w ap mete? Èske m pale de jan w sanble, tèt ou, al fè tèt ou? Al met pi bèl rad sou ou. M pa pale konsa, m pa pale w mal. Ou wè m vin la, m ap di w, kontinye fè ti mizik ou, tande papa. Kontinye fè ti mizik ou, epi pale avèk timoun yo, mwen bann ti foto, ou gen 500 views nan bagay ou a. M pa t ap menm reponn ou, paske m konnen si m reponn ou, e gwo m ap fè w gwo. Ou konprann? But si e sa w bezwen, m ap ba ou l. Ou konprann? Si w panse, poutèt ou di non Haitian Fresh la, kounye a moun pral konn non, ou te mèt di mèsi Bondye, m ap ba ou l, m ap di non, Socrate. Ou konprann? Pa anm, pa, te m di w, gen de fwa lè w al nan gè, fò w konn ak ki moun ou pral batay wi papa. Ou pa ka batay avèk yon nèg ou pa konnen, ou pa konnen m. Ou pa konnen m Pepe, ou pa konnen m, ou pa konn sa m fè. Ou pa konn sa m fè. Ou konprann? Met 150 000 dola pou lopital Ayiti. Nou pral gen 6 mwa. N ap fè papye pou nou ka mete l, n ap chèche kote nou pral fè l. Ou pa konn sa m ap fè, ou pa ka ap gade pòch mwen, ou pa ka ap gade videyo m. M ka fè sa m vle. Si m vle met yon videyo avèk 2 milyon dola, moute mont m fèt achte pou 92 000 dola, m ka fè sa, se vi m, e gason m ye, e kòb mwen. E kòb mwen. Gade zye m byen jan m ap di w la, e kòb mwen m fè sa m vle fè avè l. Ou konprann? M fè 15 an nan peyi Etazini avèk drapo ayisyen an nan tèt mwen sèlman. Men menm t ap prezante peyi m. Men menm sèlman t ap reprezante Ayiti nan peyi sa a. Ou konprann? M nan gwo televizyon. M gen chante avèk tout gwo nèg yo. Tout gwo nèg ou renmen, ou fè rèv de yo, men m gen chante avè yo. Ou konprann? M te siyen avèk Wyclef, m te siyen avèk Gucci Mane, m te avèk Lil Wayne. Ou konprann? M retire kò m sou bagay sa yo, m fè bagay pa m. Pase m vin gen kòb pa m, m fè bagay pa m. M pa bezwen anyen nan men ankenn moun. Èske w konprann sa m ap di w la? Nèg lèd, èske w konprann sa m ap di w la? Socrate. Ou konprann? Ou vle m di non, m ap di non. But lè w ap chita, w kòmanse panse, w ap gade pòch moun. Poukisa, si e Jay-Z te siyen Blaze One, ou t ap lage nan bouda l? E Ayisyen w ye. Ou renmen liche bouda, ou t ap liche bouda l. Ou t ap kontan. Poutèt e Blaze One ki pran yon chans, ki gen yon moun ki vle pouse l. Ki gen yon moun ki vle pouse l. Epi te m di w yon pawòl, m pral di w yon bagay kounye a, pa gen moun ki konn sa, but m pral di w pou m ka kraze bouda w. Gade, depi lè m wè Blaze One, depi lè Blaze One vin avè m, m pa bay misye siyen ankenn papye. E vwa m ba li sèlman, m ba l mo l, m ba l mo m, m ba l, m di l men sa m pral fè pou ou, men sa m vle fè pou ou, men kòman m vle wè w, m renmen w anpil, w ap travay pou Ayiti, w ap fè gwo mizik. M pa bezwen anyen, m pa bezwen dola. M pa bezwen dola, m pa bezwen anyen. M pa bezwen fè chante avèk Blaze One. Blaze One e frè m li ye. Blaze One, m te ka, si m te vle fè, si e kalite nèg konsa m te ye, m te ka fè yon chante avèk misye sèlman. Si e sa m te vle fè. M gen chante avèk yon bann gwo moun Ayiti. M fè chante avè yo, m pa mete l deyò paske m pa aji a moun yo. Moun yo pa aji a, kòmsi m pa, m just fè chante avè yo, m pa mete l deyò. M gen menm 20 chante avèk yon bann moun ou renmen, moun ki gwo, m pa mete yo deyò. M pa nan ba, e pa sa. E pa nan radyo Sinclair avèk Sky. M pa derespekte radyo sa yo non, m ap just di w. Lè w nan BET, papa. Lè w nan BET, pi gwo bagay nan lemond. Tout moun ka ap gade w nan Brezil, nan Chili. Si w nan televizyon Ayiti, y ap jwe videyo. Pa gen lòt moun ki wè w, sèl moun Ayiti t wè w. Men nan BET m ye, tande papa. E nan BET m fè pwogram, m fè show, m fè tout bagay. Ou konn bagay yo. M pa bezwen pou m ap di w, e pa dyòlè. Ou ka al tcheke m, w ap wè, w ap wè. Ou konprann? M gen chante avèk moun ki pi gwo nan rap la. Lil Wayne. M gen chante avèk misye. Ou konprann? M gen chante avèk tout gwo nèg yo. Poukisa m ta, e Ayiti m ta ale podyab, m al pran atis Ayiti pou m al dèyè fè hit. Ou konn sa hit la ye, kaka? Èske w konn sa hit la ye? Oh, eskize m, ou pa konnen paske ou pa janm fè youn. Ou pa ka fè hit. Ou konprann? Epi m p ap pale de mizik ou, m p ap pale w mal, m ap jis di w, sa w ap pale a e kaka l ye. Ou konprann? Poukisa w pa al pale de Izolan? Poukisa w pa al pale de Fantom? Nèg sa yo, yo gen kòb. Poukisa ou pa al pran lòt moun, lòt boujwa, moun Ayiti yo, ou pale de yo? Poukisa e men menm, ou konprann, dat Blaze One ap fè mizik, ou konprann, ou pa janm site non nèg la. Ou pa janm site non l, bon, kounye a la avè m, ou wè n ap travay, ou wè n ap move, ou wè n ap fè sa nou sipoze fè a, kounye a ou vin jalouzi, w ap pale kaka. E kaka w ap pale. M pral fè w pale kaka, m pral fè ou menm avèk tout lòt moun pale kaka. Paske nou pral kraze, e moun kankou w ki kraze lit la. E moun kankou w, e poutèt sa rap kreyòl p ap janm anyen, paske chak Ayisyen nou wè ki pral fè yon ti bagay, ou konprann, k ap moute, nou dèyè desann yo. Ou konprann, tout Ayisyen. Depi yo wè youn, depi yo wè youn, te m di w yon pawòl. Si w pa t sòt, ou t ap konprann sa m ap fè a. M pa ka al pran 10 atis Ayiti pou m ap depanse 100 000 dola, 200 000 dola sou 10 atis. E pa konsa w fè bagay yo. Ou pran youn, ou pran youn, epi w mete l anlè, epi kounye a, pou l ka al pran rès yo. Pa gen youn ki, pa gen yon atis Ayiti t ap fè gwo bagay ki nan gwo televizyon nan peyi sa a. Sèl Wyclef sèlman avèk men menm. Wyclef men menm avèk Kodak Black. Sa sèlman. Epi Kodak Black li menm, e mizik ameriken l fè. Ou konprann? So, nou pa ka met misye sèl men menm avèk Wyclef. Ou konprann? T ap reprezante avèk Jason Derulo, t ap fè mizik pou fanm. Fò w konprann sa w ap di a, men non, e pa ou menm sèlman ki gen espri. M al wè ti videyo yo, podyab, ou konprann, w ap fè efò. Ou pa Blaze One. Ou pa Blaze One. M pa konn si e jalouzi ou jalouzi avèk Blaze One. M pa konnen si e jalouzi ou jalouzi. But m konnen sa w t ap fè. Ou di, si w di non m, si w te di non nenpòt lòt moun nan rap kreyòl la, yo pa t ap okipe w. But depi w di non Haitian Fresh, ou konnen tout ti blog yo, tout ti magazen yo pral di, oh, apa misye sote non Haitian Fresh, bla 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 bla. So kounye a w ap pran ti views. Ou konprann? Paske m se yon moun, papa. M pa fè l konsa, m pa fè l konsa, but men m se yon moun. Si se Ameriken w ye, m kraze bouda w deja, wi. M kraze bouda w, m voye kraze bouda w deja. E paske Ayisyen w ye, ou konprann, m wè w ap dèyè fè bagay mizik ou, ou konprann, ou pa konn kijan pou plis moun konnen w, so w al site non m, so m ap ba w sa w bezwen an, m ap ba ou l, m ap di non. Ou konprann, w ap gade view, w ap gade bagay sa, paske w gade, ou di w gade tout sa m fè. Ou konprann, ou gade, te m di w, ou te mèt ap ede Ayiti, ou te mèt ap fè sesi, fè sela, ap ede peyi a, m te mèt achte menm 20 lekòl pou Ayiti demen. Si m vle al sou entènèt la moutre on mont m achte pou 50 000 dola, m ka fè sa. E kòb mwen. Bon, menm Bondye ki p ap di m pa fè sa, epi pou m ta tande yon moun kankou w t ap di pa, m ka viv jan, e sa t rele bòs la, papa. E sa t rele bòs la. Lè w bòs, ou fè sa w vle. M pa viv pou moun. M pa viv pou ankenn moun. Ou tande m, nèg lèd? M pa viv pou ankenn moun. M ka fè sa m fout vle. Ou konprann? Ou panse m pa viv jan m vle viv? Si m vle soti avè Rolls Royce mwen jodi a, ou konprann? M ap moutre l. M ap moutre l, paske m travay di pou li. Si w gen yon bèl fanm ou menm, m pa konnen si w gen yon bèl fanm. Ou konprann? M pa konnen, e nèg lèd ou ye, m pa konnen si w gen yon bèl fanm. Ou pa met bèl fanm nan nan ti videyo 500 dola w ap fè yo. Ou konprann? M ap pale avè w menn, paske gen de moun, papa, m tired a moun sa yo, da, m tired. E pa fache m fache, m tired, paske moun konsa pa fè m fache, paske m pa konnen w. M pa konnen w, m pa vle konnen w, m p ap janm konnen w, m ap jis di w. Si w vin sou yon moun kankou m, fò w konn sa w ap pale a. Fò w gen resi. Ou pa gen resi. Ou pa gen resi. Si se yon moun blan ki te siye Blaze One, ou t ap liche nan bouda l. Ou t ap di, oh, mèsi, blablabla. Wè, ou pa t ap liche bouda l. Yon moun kankou w t ap still jalouzi. Ou t ap di menm kaka. Blan te dwe vin pran menm 20 lòt atis Ayiti, 20 lòt, te m di w, tout bagay ou fè nan bagay mizik sa, si w ap fè gwo bagay, li koute kòb, tande ti gason. Te m pale avè w, li koute kòb. Si yon moun al nan studio a, l koute kòb. Si yon moun al fè yon pwogram, ou konprann, ou vle yo parèt byen nan 3 gwo machin, ou konprann, nan 3 machin, sekirite, manje, otèl, ou konprann, tout pwogram ou wè koute kòb, tande papa, tout bagay. Pou w lage yon mizik, pou mizik la al tout kote, fò w peye pou videyo, fò w peye pou sesi, fò w peye pou sela, fò w peye pou yon bann bagay. E pa sèl menm Blaze One genyen. Blaze One gen SME. Li gen SMI, nèg pa m, Guess. Lòt nèg, depi lontan y ap ede Blaze One, yo avè Blaze One. E nou tout ki ansanm. E pa sèl mwen menm. Poukisa e sèl mwen menm w ap pale? Podyab. M ret la papa, m jwenn yon nèg, e kankou frè m nèg la ye, m renmen mizik Blaze One. E poutèt sa m choose Blaze One. Paske m renmen mizik misye, m renmen sa misye pale. Li reprezante peyi a avèk vwa l. Ou konprann? Men menm e isi m rete, m pa rete Ayiti. Ou konprann? But m gen kay, m gen biznis, m gen yon bann bagay Ayiti ki sou non m. But m pap janm di sa nan entènèt la paske m konnen, m konnen depi moun konnen e pou mwen yo ye. Moun ki jalouzi pral boule, pral fè sesi, pral fè sela. E pa tout bagay ou mete nan entènèt. Ou konprann? Bon, m ap pale avè w, men paske se yon jèn ti gason ou ye menn, podyab, ou konprann, m tande ti mizik ou, ou konprann, ou fè efò, ou fè efò. But e pa fòt mwen, e pa fòt mwen lòt moun pa t pran w. E pa fòt mwen, ou konprann? W ap kontinye, w ap kontinye fè mizik ou. W ap kontinye, ou te mèt fè pi gwo mizik Ayiti, tout moun Ayiti renmen w. M ta swete sa, m ta swete sa. M ta swete w fè yon mizik, tout moun Ayiti renmen w, y ap jwe l nan tout radyo, tout bagay, y ap ba w ti pwogram ou pou 1000 dola w, y ap ba w bagay ou. But li p ap janm rive nan peyi sa. Lè w vin nan peyi sa, moun yo ap gade w kankou yon chyen w ye. Yo pa respekte. Yo pa respekte moun nan rap kreyòl. Sa m vle fè a Blaze One, nou pral nan BET, m bezwen misye al nan gwo, nan pi gwo bagay ou ka vini, si atis ou ye. Kounya, lè l rive kote l pral rive a, li pral ede lòt moun li menm. E poutèt sa, fò youn antre. Gen de bagay, fò antre youn, sa, bagay mizik nan peyi sa, e pa yon bagay ou ka pote 10 moun avè w. Yo pa kyè de mizik ayisyen. Ou konprann? Blaze One se yon moun, li ka chante, l ap fè chante avèk gwo moun ki pale anglè, l ap fè sa l ap fè a, enpi kounya, lè Blaze One antre, lè sa ou ka al antre lòt moun. Fò w fè l youn pa youn. Ou konprann? Youn pa youn. Nou pa gen okenn moun ki reprezante Ayiti nan gwo televizyon nan peyi Etazini an. Pa gen moun, sèl mwen menm a Wyclef. Avèk Jason Derulo, avèk Kodak Black. E ou ka konte 5 moun sèlman. Ou gen Flav, ou gen Princess Eud, ou gen yon bann moun t ap fè Wendy, kòman rele lòt la? Rudy Woodward, tout moun, tout bagay sa yo. E menm menm ki chache konnen non moun sa yo. Ou konprann? Paske yo reprezante Ayiti, men m renmen peyi m, m renmen konn ki moun t ap fè mizik nan peyi m, so m al chèche m wè. But ki ameriken ki pral nan entènèt, ki pral chèche konnen ki ayisyen atis ki gen Ayiti? Yo pa give a fuck, yo pa care de bagay sa yo. Èske w tande sa m ap di w la? So, lè w wè yon moun kankou m, ki nan peyi sa, m pa bezwen viza, m pa bezwen rezidans, m pa bezwen anyen. Rap kreyòl la p ap janm met kòb nan bouda m. Ou konprann? W ap di m bezwen hit. Ki hit sa? Ou pa tande Sanzave kaka? Ou pa tande Sanzave? Sanzave pou kont mwen li ye. Ou pa tande Gon Jack? Ou pa tande Caesar the Zoes? Ou pa tande bay ta, bon mizik pou kont mwen ki, e sa w rele hit la? Li hit nan televizyon, e pa bay Ayiti sèlman. M pa fè mizik pou Ayisyen sèlman. Ou konprann? So sa m te vle fè, m te vle ap gade m wè ki moun ki Ayiti t ap fè mizik, t ap fè pi gwo mizik la. Ou konprann? Pou m al travay a moun sa, pou nou ka moute anwo. Pou m ka fè yo moute anwo, paske kote m ap mennen yo a, m deja wè l. M deja wè l, m deja la. Ou konprann? Si w poko nan stage, nan stage Grammys. Men nan Grammys, ou konn sa Grammys ye? Si yon moun konnen w ki konn pale anglè, ki mande yo sa Grammys ye. M jwe nan Grammys deja, papa. Grammys, Grammys. Ou konn sa Grammys ye? Al mande yon moun ki pale anglè byen pou yo ka esplike w sa Grammys ye. Depi w nan Grammys, ou pa bezwen, ou pa ka desann. Ou pa ka desann ankò. Ou konprann? Men menm m pa fè mizik pou kòb, m fè mizik poutèt Ayisyen. M pa renmen Ayiti pou jwèt, m pa renmen Ayiti pou, e poutèt e Ayiti m fèt, e la m soti kaka. Al fè bagay ou. Pou sa ou pa al tcheke enfòmasyon yo. Gade kote m soti. Ap vin di yon rapè ameriken, yon rapè ameriken, misye, ou konprann, misye vle itilize, poukisa l pa pran kòb li, al ouvè studio, al fè se li. Ti kaka kòb w ap depanse nan vye ti videyo w yo. Poukisa ou pa al pran kòb sa, ou menm ou ouvè studio, poukisa ou pa ede lòt yo? M pa wè w avèk lòt atis Ayiti ap fè anyen a lòt atis. Epi w ap vin anmède nou. M pap menm kite Blaze One reponn ou. M pap janm kite, m pap menm kite misye reponn ou. Men menm m t ap reponn ou paske e sa w te vle m ap ba ou l. E sa w te vle pou yo ka ba w ti views, pou yo ka konn ki moun Socrate la ye, podyab. Menm si yo konnen w, sa pap met kòb nan bouda w, Socrate. Li pap met kòb nan bouda w, dawg. Ou pa ka fè bagay konsa, Pepe. Ou konprann? Bagay sa w fè a, se yon bagay enbesil li ye. Ou konprann? Men menm si e menm ki te ou, ou konprann? M t ap di, men sa m t ap di nan ti entèvyou ou te fè a. M t ap di, ou konn sa rap kreyòl la bezwen? Rap kreyòl la bezwen yon bann moun kankou Haitian Fresh. Ou konprann? T ap ede atis yo Ayiti. T ap depanse 1000 dola, 100 000 dola, 50 000 dola, 200 000 dola pou yo ede yon atis Ayiti. Ou konprann? Nou bezwen lòt moun kankou Haitian Fresh. Se sa m t ap di sèlman. W al ouvè dyòl ou ap vin di, ah, misye just pran, poukisa e Blaze One sèlman l pran? Sa se yon bagay pi sòt. Moun ki sòt, moun ki egri, moun ki jalouzi. M pa menm konnen w dan. Jan m vle rayi w, m pa ka rayi w konsa. Pase lè yon moun ap pale tenten, fò w pa okipe yo. But men menm, m te vle ba w yon repons, epi m p ap janm pale de ou ankò apre jodi a, papa. Paske sa w bezwen, m ba ou l deja, m p ap ba w ankò. Ou konprann? Paske si w se yon moun m te wè ki te gen sans kòmsi w ap pale de bagay serye, de bagay pou nou met tèt nou ansanm, ou konprann? M t ap okipe sa, kòmsi ou ka al nan paj mwen, ou kite nimewo w, si se yon moun serye w te ye, ou konprann? Nou t ap pale. Bon, yon moun kankou m pa janm vle wè w, m pa vle, depi w di sa w di a, kòmsi ou wè yon moun. Ou wè yon moun ki ap ede lòt, k ap ede lòt, de Ayisyen t ap travay ansanm pou yo moute, epi e dèyè yo w al voye wòch la. Dèyè yo w al voye wòch la. Ou pa sipoze voye wòch, paske gen de fwa, lè w voye wòch, lòt moun nan e pa wòch yo genyen. E bonm yo genyen yo menm. Ou konprann? E bonm yo genyen. But tèlman bonm mwen an gwo, m pa ka lage l sou ou paske ou pa gwo, ou pa gwo, ou pa gwo ase. Ou pa gwo ase, man. Si w te gwo ase, ou konprann? M pa ka lage yon bonm sou ou paske ou pa gwo. Ou konprann? E kounye a moun, gen de de twa moun, ou konprann, m pa konnen. Moun ou konnen yo, fanmi w, oubyen zanmi w, yo pral, y ap pale sou bò w, but si yon moun smart, yo p ap konprann sa w di a. Ou konprann? E kòmsi si m vle depanse 50 000 dola demen la, m di konsa, m pral Ayiti, m pral dèyè bay tout moun, m pral dèyè bay yon bann moun viza, yon bann moun viza. Fò m pran youn, fò m pran youn pa youn. Fò m al Ayiti, m pran premye moun nan, ou konprann, m peye avoka pou yo fè papye moun sa, kounye a lè moun sa pran rezidans, epi nou pral sou lòt la. Ou konprann? Fò w travay a youn, a youn, a youn sèlman, paske ou pa ka ap depanse 100 000 dola sou 10 atis. Kòman ou pral fè sa? Sa e milyon, ki moun ki pral tande mizik moun sa yo? E pa tout atis ou met kòb yo dèyè yo. Ou konprann? E pa tout atis ou met kòb ou dèyè yo. Epi menm, si m wè yon nèg demen, l al Ayiti, l al pran yon atis Ayiti, nenpòt kote a, e biznis pa l, e kòb pa l. Li ka fè sa l vle, paske lè l leve chak jou, l al fè kòb li. Kote w, e sa w konn la? Ou peye bil misye? Ou peye bil mwen, Socrate? Ou peye 40 000 dola pa mwa m peye a, èske w peye sa? Èske w konn jan m fè kòb mwen? Èske w konn non m? Èske w konn sa m renmen, sa m pa renmen? W ap gade videyo sèlman epi ou panse w konn yon moun? Ou pa ka gad videyo, ou panse w konn moun. Menm nèg ki rele Money Mayweather a, ou konprann, si w pale yon ti anglè, al tcheke Money Mayweather. Misye yon boksè li ye. Li fè 500 milyon dola. Ou konprann? Misye, li toujou ap mete mont, ap mete machin, ap mete avyon, li mete sa l vle nan paj li. Epi moun toujou ap di, poukisa l pa al ede moun Afrika? Poukisa l pa al ede sesi, al ede sesa? Lè misye gen pwoblèm kòb, ki moun li pral rele li menm? Èske l ka al rele moun Afrika yo, y ap ba l 200 mil, y ap ba l milyon dola pou l peye taks li, pou l ede l? Li pa ka rele ankenn moun. Si m gen yon pwoblèm la, m ka rele w Socrate. So si m pa ka rele w, m pa konnen w, poukisa w ap met non m nan dyòl ou? Ou pa konnen m. Ou pa konnen m, m pa konnen w, m pa yon nèg ou ka di sa ap di non konsa, ap di non paske moun yo ap kraze bouda w pou mwen, m pa gen pou m pale, m ap jis di w, m ba w repons pou moun ka wè, m ba w repons ou te vle a papa. M pa vle moun fè w anyen, Ayisyen w ye, m pa vle moun touche w, m pa vle anyen konsa. M bezwen w fè mizik ou, m bezwen w moute gwo, m bezwen sa w sipoze fè a, m bezwen w fè l, m ap priye pou w ka fè sa. Men m se yon moun, m renmen gade moun fè byen. Ou konprann? Si se chante w vle fè avèk Blaze One, ou ka mande nou. Ou ka mande nou, n ap fè l avè w. Ou konprann? Si se yon sponsor w bezwen, m ka chèche yon lòt moun pou m wè si yo renmen mizik ou, yo ka sponsor w, yo ka ede w. Èske w konprann? Si e sa w bezwen patnè, ou konprann, al chèche l yon lòt kote, paske men menm di w, on sèl, m pa fè makak. M pa pral lòt bò a pou m fè l paske m pa gen anyen pou m fè avèk lavi m. M pa gen, m gen pitit, m gen bagay pa m m ap fè. Ou konprann? M gen yon bann bagay pa m m ap fè, 40 000 dola pa mwa. E sa m peye, tande papa. So, lè w ap pale a dyòl ou, w ap pale, w ap di sesi, w ap di sela, fò w konn sa w ap di a nèg. Paske sa w bagay ou di yo, m te dèyè tande l, but zòrèy mwen kòmanse fè m mal. Lè m ap tande, m ap di, gad, misye gen lè sa, misye ap fimen? Ou gen lè ap fimen? Pou yon granmoun ou ye, yon granmoun ou ye, w ap gade yon lòt granmoun, w ap gade yon lòt nèg, ap di misye sa l sipoze fè avèk kòb li. Sa e pa bagay moun serye di. Ou konprann? E si menm ou menm, si m te wè w te gen kòb, ou te milyonè, m pa konn pòch ou, m pa konn sa w genyen. M ap vin nan entènèt la, m ap di poukisa Socrate pa al achte yon lopital mete Ayiti. Ti kòb l ap gaspiye nan videyo l yo, poukisa li pa al achte yon bann sak diri avèk pwa al ba moun t ap mouri Ayiti, ap mouri grangou? Bagay sa yo m fè l. M fè sa deja papa. M fè sa chak semèn, chak mwa, chak ane. Ou konprann? Chak ane. Pou Christmas la la, 35 000 dola m depanse pou Ayiti. Gen yon bann moun ou konnen w ap gade nan entènèt, m ba yo kòb la, yo pote bagay Ayiti, pa gen moun ki konnen e men menm ki fè l. Paske m pa fè l pou views, m pa fè l pou hit, m pa fè l pou bullshit, tenten w ap pale la. Ki bagay fucking hit sa? Non m se yon hit li ye, tande papa. Non m sèlman se yon hit li ye. So lè w ap pale kaka, fò w konn sa w ap di a, non m se yon hit. E pa chante k fè m hit, men menm ki hit. Non m se hit. Depi w di Haitian Fresh, se yon hit ou di. Èske w konprann? M ap ba w vag. On sèl bagay, on sèl repons w ap pran nan men m. Ou p ap pran repons ankò, tande men. Ou konprann? So al lave dyòl ou, ou konprann? Al lave dyòl ou, al chanje lavi w, al panse yon lòt jan. Ou konprann? So ou te mèt ekri m, di m mèsi poutèt m lonmen non w nan paj mwen. Paske w konnen m pa t ap janm lonmen non w si w pa t di yon kaka a dyòl ou. Epi lòt moun t ap pale, ki bezwen views, m ap ba ou l tou. Depi e views ou bezwen, m ap ba ou l wi. Depi e sa w bezwen, m ap ba ou l. Ou konprann? M p ap lage bonm sou nou. M p ap lage bonm sou ou, paske ou pa gwo, ou pa gwo ase pou m lage gwo bonm sou ou. Paske menm si se yon bagay serye l te ye, m pa t ap vin nan entènèt la, m pa t ap ba w repons. Si se yon bagay serye l te ye, si m te panse se yon moun serye w te ye, ou t ap pale kaka, m pa t ap vin nan entènèt la. Pa gen moun ki t ap konnen anyen. E konsa bòs travay, tande men. M ap jis di w, lè moun travay di pou dola yo, pou milyon yo, pou sa yo genyen, yo pa bezwen dyòl bòkyè kankou w ap vin di yo kote pou y al met kòb yo. Ou konprann? But Facebook, I love you. Men nan bouda w, sanzave. Nou pral lage a Anel talè, nou pral lage lòt mizik. Epi a Blaze One sèlman m ap mache. Ou konprann? Lè m fin mache, lè nou fin rive kote n ap rive a, n ap pran lòt moun. Epi lòt moun sa ap pran lòt moun, bagay la ap kontinye fèt. So, tout moun ki jalouzi yo, al manje popcorn. Paske nou pral lage nan bouda nou. Zoe.